Hello hello mes amours kijan nou ye se zanmi nou Kole Sandra ki lakay nou avèk yon nouvo videyo ou menm ki deja abòne avèk chanèl la mwen diw mèsi paske ou abòne e ou rete fidèl avèk chanèl. E ou menm ki poko abòne a chanèl la kisa wap tann ki fè ou poko abòne abòne avèk chanèl la. Pa bliye mete yon kòmantè anba videyo sa, pa bliye bay videyo a yon like. Jodi a mwen vini avèk konsèy kijan pou nou prepare avni nou. Mwen pa yon gran konseyè, mwen men vle fè yon ti pale ansanm avè nou de kijan nou kapab jere avni nou. Kijan? Premye sa pou fè lè w bezwen jere avni w, ou sèlman chita ou reflechi, ou poze tèt ou kesyon èske nivo mwen ye an, nan espas mwen ye an, e èske mwen konfòtab, èske mwen ase, kòmsi jan m ap viv lan, travay m ap fè an, sa m ap fè an nan moman an, èske sa mwen vle l, mwen renmen l e li m te vle. Toujou poze tèt ou kesyon, èske w konfòtab? Premye kesyon pou poze tèt ou lè w gen, lè w bezwen ale de lavan, se mande tèt mwen, èske mwen kòrèk, mwen asepte vi mwen genyen kounye a? Sa se premye kesyon pou poze tèt ou. Dezyèm bagay pou fè, se karakterize zanmi ki dwe nan antouraj ou. Zanmi ou wè ki dwe nan antouraj ou pou ka ale de lavan. Kijan w pral idantifye zanmi sa yo? Li senp. Kòmanse pa diminye, pa nan ekri moun chak jou. Pa ekri moun, pa nan, pa ale anba pòs moun, pa ale sou rezo sosyo moun. Kòmsi pran distans ou avèk moun sa yo. Siveye byen kiyès ki pral vin ekri w, kiyès ki pral mande w sa k pase. E lè w gen yon pwoblèm, eseye pale sa avèk zanmi sa. Di l men sa m genyen, men sa m vle fè. E pou wè kiyès k ap reponn. M garanti w, si w gen yon lis zanmi ki 10, w ap sezi wè ou ka jwenn youn, konsa tou ou gendwa pa jwenn ditou, ki pral asepte pou l ede w pou w avanse. Se la a pou w konnen a kiyès pou m fwote, a kiyès ki dwe zanmi m, a ki moun ki dwe nan antouraj mwen pou m ale de lavan. Sa se dezyèm bagay pou fè. Toujou make sure moun ki nan antouraj ou an se moun ki ka ede w vanse, ki ka ede w reflechi, ki pa sèlman la pou pran plezi ansanm avè w. Sa se dezyèm bagay pou fè. Kisa pou fè ankò? Konnen byen lè ou pran desizyon pou chanje lavi w, li pa fasil ditou. Ou pral jwenn anpil difikilte, pa panse ke moun nan di m pral megri, li pa megri nan yon semèn, li pa megri nan yon mwa, ni li pa megri pandan plizyè mwa tou. Sa pral depann de moun nan. Gen moun ki fè afè li, ki pase vit ansanm avè l. M ka di m pral megri epi m chache mwayen, m pa menm di moun kisa m fè epi moun nan wè m megri nan yon mwa, men l pa konnen si se yon chiriji mwen t al fè. Ou menm, ou gen dwa pran tan pou fè sa w ap fè an, ou genyen se mach a swiv pou fè yo, pou w kapab megri an, se li ou fè ki fè w vin megri. Donk sa vle di ke, poukisa m pran egzanp sa avèk nou, sa vle di gen moun w ap wè ki rive vit, pa kouri gade sou paske l rive vit lan. Paske gen moun ki ka rive vit, men gen moun ki pran tan pou yo rive. Donk, lè w pran desizyon pou chanje, pou ka vin yon moun demen, m garanti w li p ap fasil e l pa pral fèt nan yon klè dèy. Non, li pa pral fèt konsa. Se pou w pran tan w, pran pasyans. Kisa pou w fè? Se toujou priye. Toujou priye, epi ekri objektif ou. Toujou ekri objektif ou nan tout kwen kay ou. Kisa w vle? Kisa m vle ye apre 5 an? Kijan m vle ye apre 5 an? Èske moman m t ap viv lan, mwen, non mwen pa renmen moman m t ap viv lan, men kisa m pral fè pou mwen ka chanje sitiyasyon an? E m garanti w ke la a, ou dekan pran yon chwa pou chanje lavi w. E kisa? Pa bezwen anpil lajan. Si w ap tann se lajan w pral genyen pou chanje vi w, non. Men sèlman toujou gen objektif, nouri li. Chak jou panse avè l. Toujou kote w ekri l lan, toujou al ladan l. Menm si ou pa fè l nan moman w di w ap fè l lan, men lefè ke ou ekri l on kote, sa vle di ke w ap fè l kanmenm. Kidonk, toujou, toujou mete sa n ap fè yo sou papye pou nou pa janm bliye. Men, byen ke ou poko fè l nan semèn ou te di w ap fè l lan, nan mwa ou te di w ap fè l lan, ou poko fè l, m garanti w ke w ap fè l kanmenm paske l ekri e ou vle chanje. Kisa ankò pou fè? Se rete pozitif. Pa di ke m p ap janm rive. No, pa di sa. Paske rive, tout moun pa t fèt fasil. Si w pa t jwenn yon paran ki te chita, ki te kreye tout bagay pou ou te byen rive, non, li pa fèt fasil, fò w travay pou li, pou w ka rive. Pa janm negatif, Toujou, lè w pran yon desizyon, konnen ke li ka pote konsekans pozitif, konsa tou li ka pote negatif. Sispann drive sou entènèt sann pap regle anyen serye. Si se yon bagay ki pap nouri nanm ou sou entènèt, ou pa gen itilite pou al ladan l. Moun nan ou wè kap fè l la, li gen yon rezon lap fè l. Lap fè l pou fè lajan, epi ou menm wap pèdi tan w pou fè moun nan fè kòb. Si w prale sou entènèt, chèche yon bagay ki ka mete lajan nan pòch ou oubyen ki ka kreye kòmsi espri w ka vin pi ouvè. Donk, sispann gaspiye tan nou. Chèche bagay nou fè ki ka nouri lespri nou, nouri nanm nou. Donk, se konsèy sa yo m te pote pou nou. Mwen di w mèsi paske ou te gade videyo. E si w vle plis konsèy toujou, pa bliye abòne, mete yon kòmantè, di m de kisa ou vle mwen pale sou chanèl lan, epi mwen menm m ap fè sa pou ou. Babay, a la pwochèn pou yon nouvo videyo.